Vin nan fò la la, mesye. Nou konnen se Canton Fair, men akote fò la, gon lòt ekspozisyon. Kote ke y ap ekspoze machin, machin elektrik, avèk wobo. Wobo. Pral fè nou wè biznis. Chinwa ap travay, mesye. Chinwa ap travay. Ban m fè nou wè. Welcome, welcome. Yon lòt vlog. Wouy. Ban m fè nou wè kote m ye la. Nèg Chana nan Canton Fair. Machin sa n ap gade la, se yon machin, yon nèg ou gen, pa egzanp, sitou nou menm ki ap viv nan peyi sivilize yo, pa egzanp, n ap viv nan Latin Amerika, tankou, m pa konnen, Sendomeng yo, n ap viv Chili, Meksik, konprann, menm Etazini, Kanada, nan peyi sivilize, ok, kote yo pa pral kase bagay yo, konprann. Depi gen yon minimòm de sekirite, mesye, yon nèg ou ka achte sa la, ou mete l nan lari a, ok, ou ka gen plizyè. Epi lap fè drink pou moun ok sa a nou ka wè li fè ju sa yo ok men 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 mesye bon ben andan di ou ka customize li jan ou vle ok moun nan vini la. Epi l plase kòmand li. M pral pran plis detay pou m konnen èske l ka aksepte kripto, èske l ka aksepte yon seri de bagay. But, e pou m konnen kòmsi metòd de pèman, men sa se yon bagay otomatik menm. Ou pa menm bezwen anplwaye. Se yon wobo, men wobo a la. Konprann? On nik just ba li materyèl yo. Gen dwa gen yon moun k ap pase, m pa konnen, yon de twa fwa pa jou nan jounen an, m pa konnen. Epi li mete engredyan yo. Epi wobo ap travay. Wobo sa a pa lan mande w salè, li pa lan di w li pap travay jodi an la, li malad, li pa ka vini. Konprann? E la moun nan prale. Sa e wobotik k ap travay mesye. Ok, sa a li menm li fè ji. Sa a li menm li fè kafe mesye. Aprè pa sèl mwen menm ki la, w ap wè plizyè lòt moun la ap gade. Yo wè biznis. Bout biznis pou nou. Se kafe pri tou ajiste. Ok. Ou wè jan wobo ap travay, ou wè jan l kenbe bagay la. Konprann? Epi men kote bagay la ap soti. Epi w ale la w al pran l. Konprann? 现磨咖啡没办法。 Misye pran l la. 因为就这里现磨这里，咖啡这里。 Epi, men lòt la, mesye, sa li menm li fè ice cream. Ok. Sa li menm li fè ice cream. Ou vin nan ou plase kòmand. Ou vin nan ou plase kòmand. Byen ke nou wè bagay yo an chinwa la, men yo ka mete yo an anglè, an fransè, an espanyòl. Ok. Fonksyon de kote ou ye a. Paske lè w ap kòmande l ou customize li jan w vle. Men wobo a la mesye. Li fè kafe l, li fè sa se ice cream. M ap montre nou toujou. Men lòt ou. M ap montre nou toujou. Donk gen diferan konpayi k ap fè bagay sa, se pa yon sèl konpayi, la m wè 2 konpayi la. Ok. Men, yon nèg te gen dwa pa menm panse ke yon bagay konsa egziste. E la mond lan prale. Kafe. Kafe. Epi yo met menu w la, moun nan wè tout sa l ka achte, la moun nan vini epi l pase kòmand li. Epi la mesye se plis bwason alkolize. Ok. Bwason alkolize, drink. Ok. Bwason alkolize. Donk, si nou ta enterese avèk machin sa yo, just antre an kontak avèk nèg China a. M pran kontak moun yo. Ok. M ka mete nou an kontak dirèkteman oubyen si nou bezwen ekip mwen jere yon seri de bagay pou nou, bagay sa ekip mwen ka ede nou sa. Neyanmwen yon komisyon. Ok so mesye gen bagay. Alright. So sa e dèyè bagay la m ap fè nou wè l la. Nèg yo kite m vin dèyè a la men. M ap wè la yo mete bagay mesye. Mesye gen bagay. Ah monchè, jou m ap viv yon moun m tande chinwa pa gen kòb menm mwen tou bay vag paske si chinwa p ap fè kòb, m deja p ap fè kòb menm. E kafe a k ap fèt wi la mesye. Men ni, men ni, men ni, men ni, men ni. Vous êtes servi. Epi babay, l ap di, l ap di babay, l ap di babay, l ap di babay. Donk guys, m montre nou bagay la, gade jan l ye a, ok. M pran kontak yo. Donk, vrèman, gen opòtinite. Donk mwen menm la, m gentan ap gade la, konprann? Lè yo te ka pran kèk bagay la, w al lage yon kote la. Sa se yon sous de revni l ye. Se yon sous de revni ke l ye. Trè enteresan. La m vin la mesye, ay machin elektrik. Ok. Tout sa w wè la se machin elektrik. Machin elektrik. Machin elektrik. Sa m vin remake de pli zan pli yon seri de mak. Ok, machin camping. Sa li menm trè enteresan. Machin camping. Sa vrèman enteresan. Hello. 这个是一个新的品牌吗？我们自己的品牌。你们自己的品牌？在哪里？江苏。江苏。哦。是柴油和电混合动力的。哦。新能源。 Hybrid. Yes, hybrid. Ok. Yeah. Yeah, sa m sot montre nou la, yo hybrid. Sa vle di gazolin avèk elektrisite ansanm. Diesel. Diesel, not gasoline, diesel. Li di m diesel, diesel. Ok, sa menm pi bon. Diesel. Ah. Se, gen bagay. Gen bagay pou moun wè. Hello? 车上看看。 Oh, ok, ok. Ok, ok. Yo di m ka antre, m al gade. M al fè nou viv li. Gade deyò a. M vrèman renmen modèl sa. Ah, mesye gen tout bagay. Sa e kote chofè a. Ok, sa yon kabann. Oh, this is deep. Big. Big. Yeah, big. It's big. 你会说中文吗？一点点。一点点。这是一辆干湿分离的。 The wet and dry bathroom. This is 这边是马桶。 Ok, sa e twalèt lan, mesye. Nou ka wè l byen bèl. Here? Shower. Oh, la ou pou shower, mesye, shower. Oh, that's very convenient. Okay, this is smaller. So, this air conditioner? Yes, AC. Do they have like a washing machine? Oh, ok, man. Ok, bagay pou 8公斤的。 8公斤的。 8公斤。Mesye, nou kapab wè. Ok. Moun ki pral nan piknik yo, ki pral camping. 你是做汽车出口的吗？哦，有一个朋友做。有个朋友做。这次过来就是专门为了选产品。看看，看看什么新的。有什么好的？对对对。这个是做饭。对。哦，微波炉。微波炉。 Ah, men, microwave la, kote pou fè manje, m te di, la cuisine nan. The fridge. 170升的冰箱。 Oh, sa e frijidè, mesye. Sa vle di ke se yon kay k ap kouri. 投影仪。哦。对，这边。 Ok, ok. 这个是小米的音响。哦。语音智能。哦。控制整车的灯光、家用电器。 Wow. Misye di m la, mesye sa se yon pwojektè, ok, epi pwojektè a li gen ekran la, epi bon son Xiaomi, nou ka wè mak la, ok, Xiaomi, epi men, bagay men, vrèman byen. 这个是多少钱呢？ 50万。 50万，50万，对，50万人民币，50万人民币。你们如果说做出口的话，出口哪个国家呢？ 不，出口是海地。海地。啊，海地。那是你们这个，我希望是你们的品牌，这个品牌的吗？ 这个是底盘品牌。 哦，对。 还有一个上装的。 对对对对对对对。 房车分两个功高。 对对对对对对。 一个底盘，一个上装。 OK OK OK。 海地它是左舵还是右舵？ 哦，这个。 这个啊。啊，no problem。 Ok. So, ok guys, m ap ba nou plis detay. M ap kontinye, mesye, m ap kontinye. Ban m fè nou wè. Gad on machin. Gad on machin, mesye. Gad on machin. Mesye, si chinwa pa gen kòb, mesye, m te mèt bay vag menm. M te mèt bay vag. Gad on machin, mesye. Tann, tann, tann. Sa pral gen kriye nan lemonn wi. Pral gen kriye nan lemonn wi mesye. Ale jan m wè Lachin ap vin an fòs sa la, pral gen kriye, pral gen rèl. Pral gen si m te konnen. Ah machin sa, U8. Kèk kenbe l wi. U8. Ou wè jan l ye a la? Sa e machin nan. Machin move, move menm menm m anvi pran youn. Move, move. Machin elektrik. Se pral gen rèl nan lemonn. Al fè nou wè. Pral gen rèl. Pral gen pale anpil. Pral gen pale anpil. Alon machin nèg yo depoze la men. Nice. Sa sanble avèk yon Porsche wi. Epi gen machin sa yo mesye, e minivan yo, machin biznis. Vrèman enteresan. Really nice. Advertising k ap fèt la. Advertising k ap fèt la, men vrèman konfòtab. Advertising k ap fèt la. M ap fè nou wè, m ap fè nou wè. Volkswagens. Machin trè move. Вот айтишки тоже пользуются спросом. Nèg sa yo chita la. Gad yon ti machin. Nèg yo gen pou tout bous. Gad yon ti machin, mesye. 我问一下，这个是多少钱？ 这台车预售价53900，但是还等上市最后才有价格。 Ok. Li di m konsa, pri an poko fin sòti nèt. Pou kounye an, se ta anviwon 53 mil. Bon, non, mwen, se 8, 8 mil, 8, 8, 8, 8, 8, 9 mil dola. Li di men pri an poko fin, yo poko fin klè sou pri an. Ah, mesye, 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 mesye. Ti machin elektrik de byen. Men ni wi mesye, men sa ap di an. Se poutèt sa tout pale anpil sa yo. Tande Lachin sesi, Lachin sela. Men pou kisa tout pale anpil yo. Gen dwa gen lòt bagay ladann men se jalouzi an. La jalouzi rend l'homme méchant. Lè moun nan wè l te la, e li ki te an tèt. Epi yon lòt sote kote l sòti, epi lòt la ap pase devan l. Li pap dakò. Li pap dakò. Li ap konnen se travay pou l travay tou, e pa pou chita jwi de glwa pase. Hein? Ou nan yon jenerasyon ki Etazini an konnen yo plis nan jwi de glwa pase yo. Ou konprann? Se ranse. A yo fè kòb la deja, yo plis sou ranse. Olye yo sou travay. Chinwa li menm, li poko fè kòb la, l ap dèyè fè kòb la li menm. M fè nou wè bagay yo an tan reyèl. E donk anpil envestisman. Al gade lòt bò a la mwen. Gran envestisman. Gran envestisman, mesye. Gade yon lòt ti mache. BYD. Make non sa. BYD. Pa gen manti nan sa. Build your dreams, sa BYD an vle di. Build your dreams. Sa vle di konstwi rèv ou. Se pa tann w ap tann moun ki pral konstwi rèv la pou ou pou konstwi l. Bon, nou wè wi la, nou wè koze. Bon, m fè nou wè bagay yo. Non, mwen menm, m pral lakay mwen. Ok? So, an kou de wout, si m jwenn bagay ki enteresan, m ap montre nou. Sinon, al gad lòt videyo ke m gen pou nou. One love.